pa genyen ale chanje aplikasyon pou ke yo kapab pran w oubyen pa pran w, paske, again, pwogram nan se yon pwogram de diskresyon ke li ye, yo chwazi pou yo reponn, yo pa chwazi pou reponn ou, pa gen so much ou kapab fè ladan li. E moun janvye yo, m konnen n ap di m kote nou ye, janvye, fevriye. Jiska prezan, moun janvye ap antre. Believe it or not, chak jou nou la, gen moun ki vin la, se aplikasyon janvye, trè, trè, anpil fwa yo ekri nou, yo di n konsa ke men, yo te aplike depi le 19 janvye, finalman yo reponn yo. Sa di ke yo still ap travay sou janvye a, men kòm mwen di w, pwogram nan debòde moun yo, se sa k fè ke kounye a y ap fè yon mwayen pou yo kapab slow pwogram nan down. Men pwogram nan ap mache jiska nouvèl òd, pwogram nan ap mache, e nou di w pa dekouraje, si w bezwen mete aplikasyon, kontinye mete aplikasyon, si w resevwa yon lèt yo deny ou, pa ret tann, mete yon lòt aplikasyon avan ke mwa dout la rive, paske pa bliye, sèt fwa si, se pou de bon. E mwa dout la, yo di m, li konfime ke se pou de bon ke nou pral devan jijman. Sa pa vle di ke pwogram nan pral kanpe. Sa vle di ke kounye a, otan ke w kapab mete aplikasyon, men mete l byen, pa bliye kesyon adisyonèl la ki vin mete an, fè ke fòk ou pran tan w pou mete aplikasyon an e fò w kapab jwenn evidans pou montre ke yes, gon rezon valab ki fè ke w mete aplikasyon an. Donk nou espere ke tout moun trè byen, kenbe la pa lage, moun mwen yo, tanpri pran pasyans.